Welcome back to Jack TV. Welcome to Jack TV. Kòm nou di w ke show an toujou ap kontinye, se bi nou, ou konnen se devlòpman peyi Dayiti. Ok. E m pral bay yon ti egzanp trè klè, paske fò n rantre nan manman sijè, kòman devlòpman, kòman sistèm nan ap etabli pou nou kòmanse devlope peyi Dayiti. Nou konnen ke aktyèlman, pa egzanp, Ayiti, kòm nou konnen depi lontan, nou te nan 9 milyon, kounye a petèt nou ka nan 10 milyon, maybe 9 milyon 500 mil or 10 milyon de moun k ap viv nan peyi a. E san konte, imajine w konbyen Ayisyen k ap viv andeyò peyi a. E mwen menm, pa rapò ti eksperyans ke m te fè, ou wè sa m di w lan, paske, dizon m te retounen nan peyi mwen, mwen t ap chèche de timoun pou m wè ke kijan ke timoun ki pa gen manman, ti òfelin ki pa gen manman, papa, kijan ke n te ka ankadre yo, ou wè sa m di w lan, ede yo, epi wè si n te ka ba yon ti kantin, petèt, ou konprann? Monchè, pa rapò ti eksperyans, e lè ke yo vini avèk enpe timoun pou nou, prè de yon karantèn, e de karantèn sa yo vin avè yo an, yo pa menm gen batistè. Sa vle di ke, sa vle di ke, wè, konsansis lan, petèt Ayiti kounye a, nou pa, petèt li ka plis ke 10 milyon. Nou pa konnen. Paske imajine w, de karantèn ke m te jwenn nan, m di w majorite nan yo pa gen batistè. E m kwè ke te gen kèk òfèv ke m te jwenn tou, ki granmoun, ou wè sa m di w lan? Granmoun yo, e m kwè gen sa k te rive nan laj ki vrèman aje, ki pa kapab ankò, ou wè sa m di w lan, ki ta renmen yon moun ki pou ede yo. Ki kapab fè yon sant. Lè w mande ke kote batistè yo, yo di ke kareman yo pa t janm gen batistè. Yo pa menm konn laj yo. Se la pou demontre w ke kote ke nou gen anpil moun k ap viv nan peyi Dayiti, ou wè sa m di w lan, ke yo bezwen èd. E èd lan se nou menm Ayisyen ki pou retounen, Ayisyen k ap viv andeyò peyi a, paske mwen menm Ayisyen k ap viv andeyò peyi a, mwen ankouraje yo 100 pou 100. Mwen konnen ke yo menm yo ka fè yon bagay Yo ka ede, yo ka sipòte devlòpman pou Ayiti. Pou peyi Dayiti. Èske w konprann? Paske gen yon bagay ki di w, lè w gade ke, imajine w n ap viv Ozetazini, nou wè kijan bagay yo fèt. Èske w konprann? Kote ke si ke m bezwen yon lisans, m pa bezwen monte Washington pou m al fè lisans lan. Men si m gen 9 depatman Ayiti, menm lè ke m pa ta di ke nan chak ti awondisman yo petèt ka gen yon biwo pou fè lisans, men at least m kwè ke nan chak depatman fò ta ka gen yon biwo ki reprezante si m bezwen al fè yon lisans, yon kat idantite, ou wè sa m di w lan, pou m, si m bezwen al fè yon batistè kèlkonk oubyen kèlkeswa sa li ye a, m pa kwè ke se Pòtoprens pou m ta monte pou m ta fè sa. Ann fè lojik. Se la ke nou vle touche. Peyi Ayiti, wi. Ou wè sa m di w lan? Nou vle ke lidè ke nou gen k pwal vini yo, ou wè sa m di w lan, pou yo touche pwen sa a, pou n kòmanse fè desantralizasyon an. Ou wè sa m di w lan? Pou n ka kòmanse ke dekategorize bagay yo. Ou wè sa m di w lan? Pou m kwè ke chak depatman kounye a k ap gen lidè ki responsab. Ou wè sa m di w lan? Ki responsab bidjè li, gen bidjè li. Ou wè sa m di w lan? Nou gen de pwojè nan depatman sa a. Epi li gon kont a remèt. Ou wè sa m di w lan? Bon, ki vle di, se tout ti pwen sa yo ke nou pral touche nan pwen de sistèm de devlòpman peyi Dayiti. Ou wè sa m di w lan? Paske nou gen, e, imajine w, e se la ke nou pral mande ke pou gouvènman an fè yon ti jan entegre nan bagay yo plis. Paske, an nou di w pa egzanp, imajine w la, ou parèt nan ti zòn sa, ou jwenn ti jaden sa, li fè de twa ti, on demi kawo tè bò bannann, on kawo tè pwa, sa vle di ke tè an te ka eksplwate, e ou te ka pran prè de 10 kawo de tè, epi ou eksplwate plantasyon bannann nan, pa egzanp. Epi ou konnen ke ti zòn sa a, se yon ti zòn ki ka ba w kenpòt 10 tòn bannann, ou wè sa m di w lan, k ap distribiye, ou wè sa m di w lan, atravè nasyonal, epi menm pou n ka entènasyonal pou n ka fè ekspò. Paske lontan n te konn fè l. Sa k pase la n pa ka fè l la? An? Tan modènize, m kwè ke lidè ke nou gen k pral vini an, pou l ka on ti jan modènize bagay yo, si se de machinri ke nou gen pou n bezwen, nou ka fè de envestisman sa pou n ka. Gade, sa depan de lidè ou genyen ki anchaje de tou. Paske, e pa pou di w kritik pou lidè la. Paske si m se yon lidè, fò m kapab wè bezwen pèp la. Egzakteman. Fò m kapab wè bezwen peyi a. Fò m ka fè wè kisa m kapab fè pou peyi a. Men se la nou menm devlopman pou peyi Dayiti vini. Nou vin antreprenè yon sistèm ki kapab ede tout ti Ayisyen. Nan sa w di la, se sa k fè ke mwen menm pèsonèlman, ke m kwè nan sa, e m kwè ke nan menm mouvman devlòpman peyi Dayiti an, paske nou gen, li si tèlman broad, paske nou gen anpil bagay ki entegre ladan li. Pa egzanp, yon ti egzanp, paske nou gen yon mouvman la ke nou vin avè l, how you can give back to your community. Sa vle di ke kote w te sòti an, ou wè sa m di w lan, eseye wè kisa w ka kreye la. Ou wè sa m di w lan? Pou lè w retounen, pa egzanp, an nou di w sòti Jan Rabèl, ok? Ou sòti Jan Rabèl, w ap viv isi, ok? Ou desann Jan Rabèl la, epi pa bezwen, se pa anpil kòb non l bezwen. E pa anpil kòb non. Imajine w, ou kab di konsa ke, bon, e m chaje, m ap voye 20 dola pa mwa, 20 dola ameriken, wi. M ap chaje, m ap voye 20 dola ameriken pa mwa, m ta renmen ke madam entèl ou fè manje pou kab bay ti pitit sa k pa gen manman, k pa gen papa a, ba l on ti pla cho pou mwen, epi chak jou, oubyen chak semèn. Sa sèlman w fè, se on gwo, gwo, gwo bagay. Se on gwo, gwo bagay ou fè, wi. Wi. Non, sa se on bèl bagay. Lè w retounen Jan Rabèl, ti tonton sa ou t ap bay manje a, pa t kapab, pa t gen papa, pa t gen manman. Li kapab vin yon gwo bagay demen. Ti tonton sa w ap voye 20 dola pa mwa sèlman. Se yon gwo bagay li ye, wi. Men, se Ayiti. Se la, nenpòt ti sa w fè li konte. Wi. Li pa bezwen yon grann choz. Yon grann choz. Men fò nou kòmanse piti, etap pa etap, n ap etabli peyi Dayiti. Paske lè w byen gade, nou menm, Devlopman pou Ayiti, Jack TV, nou vin avè yon sistèm ki kapab ranje, e ede, e bay travay, e plantasyon, de konstriksyon, e pou nou bati de devlopman, pou nou mete Ayisyen yo nan kay, e Ayisyen k ap viv andeyò peyi Dayiti, yo menm yon jou, yo kapab retounen lakay, e pou yo kapab jwenn yon jan pou yo viv liks menm jan lè y ap viv Ozetazini. Rete branche epi nou gen plis enfòmasyon pou devlòpman peyi Dayiti.